So, sa k gen la fan yo, fan YouTube yo, fan Facebook yo, men Ti Jah. So, aktyèlman la m Taba, m ap pran yon ti poz pou feyton an ka relanse ankò. So, epizòd 1 an, 2, 3, 4, yo sou YouTube. So, pataje l, abòne. Moun ki poko abòne fè yo fè sa. Pou m ka ban nou plezi. Pase la mwen menm nan moman an la. E la l poze la. Ap byen pase la piti. So, m ap di tout moun ki potko abòne yo abòne. Mwen m ap bwè ti gwòg mwen papa. So, m renmen nou anpil. So, kenbe la. E pataje chanèl la yo m ap toujou ban nou sèvis. Pa bliye m renmen nou. Nou se pa m se pa nou tout. So kite kòmantè, di m kisa n panse de feyton an. M wè tout moun t ap mande nimewo 5 la, m ap travay sou 5 la aktyèlman la. So m si jis ap pran ti repo m bwè ti gwòg mwen, ou konprann, m ap enjoy. Epi tout nèg nèt nan moman an se Ti Jah l ye. Pow! So epi m ap di nou tou, e si m ka kenbe boutèy gwòg sa nan men m, se gras a nou menm e se gras a talan m tou. So nou menm k ap like, k ap kòmante, sa yo itil m anpil tou. E m ap di nou, se a kòb nou mwen achte sa yo pou m distrè m, pou m bwè, pou m ka gen fòs pou m travay, pou m ban nou rès feyton. E m ap di nou kontinye fè sa pou mwen, mete lajan nan pòch mwen, mwen m ap ban nou sèvis. Ok, anpil love. So, m panse ke nan sa m ap moute pou nou ka, pou m ka ban nou rès feyton. Ok, m renmen nou tout.